Coucou, kòman nou ye? Jodi a m vin pataje ake nou kijan m te gon mank dapresyasyon pou pwòp tèt an m. Gen kèk bagay m pa te apresye lakay m. Malgre tout konfyans nou souvan wè m ap degaje nan pòs mwen yo pou tèt an m, gen bagay ki nan kò an m ke m pa te renmen. M gen de bagay nan kò an m espesyalman ke m pa te renmen. M pa te renmen fizik an m, m te anvi gwo, vi ke tout fanmi an m yo ki pi pwòch an m yo, se de gwo fanm yo ye, men longè dèyè yo, e se sa m te anvi tou, m te anvi menm jan ansanm ake yo. Epi lòt bagay m pa t apresye lakay an m, se te tete an m. M te anvi gen gwo tete paske m twouve gen rad lè m mete yo, m pa gen estoma, se kòmsi m te yon fèy planch, jan m renmen sirnome tèt an m. Enben, sa pa gen lontan depi m aprann apresye tèt an m jan l ye a. M gen yon mach eskalye lakay an m, semèn dènyè yo m t ap pran yon ti pwa. Epi chak lè m monte mach eskalye a, lè m rive, lè m fin monte, m pa ka respire. Souf mwen trè trè kout. A plizyè repriz, m wè se konsa, se konsa. Pandansetan, se yon mach m te konn ap monte 4, 5, 6 fwa nan yon jounen ki pa deranje m ditou. Men m vin rive nan yon moman, m desann li yon sèl fwa, m monte l yon sèl fwa, m pa fè sa ankò. Paske mwen vin pa ka respire. Epi m di tèt an m, ki sa k fè sa? Tout zanmi m ki medsen ke m ap eksplike sa, yo di m, ou manke fè spò, ou dis, men mwen m vin rann mwen kont se ti pwa m t ap pran an ki fè sa, se pa t yon mank de spò vre. Wi, m pa fè spò, men avan m pa te konn fè spò, m te toujou konn monte, m pa te gen pwoblèm, byen ke m asmatik. Epi m vin di tèt an m, men sa k ap pase w konsa, Romani? Poukisa tout moun ap di w, ou bon jan w ye a, m renmen fòm w, tout moun ap felisite w, ou menm ou pa gen kouraj pou w felisite tèt w, ou pa gen kouraj pou w apresye tèt w. Anpil fwa, se mank dapresyasyon w gen pou pwòp tèt w ki fè w ap doute de tèt w, ki fè w panse ke moun sa pa renmen m, moun sa pa dis, moun sa pa dat. Ou tèlman pa apresye moun ou ye a. Ou tèlman pa apresye sa ou gen lakay w yo, sa vin fè ke ou vin ap dekouraje pwòp tèt w. Tou sa se pou m di nou, aprann apresye sa nou gen. Nan moman an la, si yon moun mande m kòman m santi m, pandansetan m viv plis de 20 tan, wi, m pa renmen gwosè an, m anvi gwo, m pa renmen tete an, m anvi gen gwo tete. Men si yon moun mande m kòman m santi m kounye a, m ap di w m trè trè byen, m ap di w m anfòm, m renmen gwosè m gen an, epi m vin gen yon lòt pwoblèm ankò. Bon. Tout rad an m vin twò piti pou mwen. Tout sa m te genyen yo vin kòmanse ap twò piti pou mwen. Mezanmi, kiyès m ye? M pa pitit chèf isi yo, m pa pitit zotobre isi yo. Pou tout rad an m ap twò piti pou mwen yon sèl kou. Enben Romani, ret sexy tande. Aprann apresye tèt w jan w ye a. Menm si yon moun pa ta renmen w, mwen, tout moun te renmen m jan m ye a, men mwen m pa t renmen tèt an mwen menm. Kounya, sexy pou lavi.